Bon mezanmi, èske se sèl mwen menm ki fatige avèk bil nan peyi sa? Ou fin peye bil sa, ou jwenn yon lòt bil. Bil sa fini, ou wè yon lòt bil. Kòman, gade yon koze! Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an, non mwen se Daphné. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abòne, pataje, like and subscribe. Ok, anpil moun ap travay di, ap kouri dèyè bil, bil adwat, bil agoch, men yo toujou ap viv ak anpil strès. Kòman yo pral peye dlo sa? Kòman yo pral peye limyè sa? Kòman yo pral peye mortgage sa? Sa se yon pawòl chak jou n ap travèse. Men pafwa, lè ou se yon kretyèn, or when you live by faith, you have to come back and you have to slow down, right? Paske in the book of Matthew, li ban nou yon rapèl. Li di konsa ke lavi plis pase manje, plis pase rad, plis pase lajan. Men pafwa, lè w ap travèse bagay sa yo, your faith is so little and we have to practice how to exercise our faith. Ok, gade zwazo nan syèl la, right? Yo plante, yo pa rekòlte. Yo pa mete nan depo. Nou tande? Menm Papa w ki nan syèl la ba yo manje. Èske ou menm pa gen plis valè pase yo? Sa vle di Bondye deja konnen bezwen nou, ok? E li pare pou li ba nou tout sa nou bezwen. Pafwa li vrèman difisil pou nou fè konfyans paske nou wè sa n ap travèse, n ap di konsa, mezanmi, gade bil sa li bezwen peye, gade mortgage sa li bezwen peye, gade dlo sa li bezwen peye, gade telefòn sa li bezwen peye, epi tou n ap fè tèt nou cho. Mwen menm tou, ok, Labib di konsa ke faith comes by hearing, and it comes by hearing the word of God. Si ou pa pratike Labib chak jou, it's difficult, oubyen ap tande leson chak jou, it's difficult to exercise your faith. So, ban m mande nou yon kesyon. Kòman pou mete konfyans ou sou Bondye dirèkteman? Verite an, Labib di konsa ke, seek the kingdom of God and everything else will be added unto you, right? So, anpil fwa n ap chèche sa Bondye ka fè pou nou instead of nou menm ap chèche Bondye. Does that make sense? Sa m wè a, nou ta sipoze chèche Bondye an premye, and then everything should be added unto you. In conclusion, sa m vin wè, ni lajan, ni rad, ni manje pa sipoze depann de nou menm, men li sipoze depann sou Bondye. Bondye deja gen yon plas pou nou. E li deja gen yon plas pou sa, you know? And all we have to do, sèl sa nou bezwen fè, se mete konfyans ou nan li, mwen menm tou, epi trust the process, okay? Trust the process. Anyways, guys, m pa ka pale plis paske lè m gentan rive. Anyways, pa bliye pou nou ka abone, pataje and like. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Se Daphné, mwen renmen nou anpil. Bye.